Sa m di w la, e sa wi frè m. E sa wi zanmi m nan. Non, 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 non. Oh, oh, bon m di w. Monchè, m di w yo di mè in. Non. Bon. Lè w ap pale ou sipoze gen diksyon. Ou konprann? A men di m tande, di m tande. Lè w ap pale, ou sipoze gen diksyon. Men di m tande. Ou ranje bouch ou pou pa di mè in. Yo pa di mè in. Hein? Wi, men w ap pale. Ou se moun k al gwo kote. Ou al gwo kote. Kounye a pou w di mè in. Mè in. Men di m tande w non. Ou poko, men kijan yo di? Yo di mè in. Mezanmi. Oh. Wè, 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 ou menm. Men pwoblèm. Paw la pa bon. Pwoblèm p ap fini. Paw la pa bon. Yo pa di mè in. Men, mè in yo di, mè in. Kote w al lekòl? Mè in. Kote w al lekòl? Mwen? Bon bèje. Bon bèje. Bon bèje. Epi, epi, on lekòl li ye? Bon bèje. Lekòl. Bon bèje donn sa li pou zè brebi. Men, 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 non, non, koute, koute. Koute, ou te lekòl. An seri. Mwen, ou te lekòl klasik de Kawash. Kounye a, lekòl klasik de Kawash. Kounye a, lè w al lekòl, yo di w fò, lè w ap di i, fò w fèmen bouch ou. Woy! E lè w ap di u, ouvè bouch ou. Fò w di mè in. Lapli pare. Kote w di afè lapli a pare. Men, n ap tann yon moun pase, n ap mande. Men, e sa pou n fè. Enben, ok, e sa pou n fè. N ap tann, mwen menm konnen se mwen ki genyen. Ou menm. Mwen ki genyen. Kòm yo di mè. Ou pa rete kon moun ki pa al lekòl menm, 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 menm. Wi, sa papa. Mwen m pa konn nan ki legliz ou te lekòl. Ah, franchman sa. Fò n non, non. Eh, mademoiselle. Bonsoir. Bonsoir. Eh, mwen m pa bezwen la. Mande, non, non, mwen, mande, mande l pito, mande, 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 mande l pito. Demwazèl, ban m di w. Mwen menm. On ti bagay, misye pèdi pou diksyon. Ay, mwen, mwen, se jis pou m ka verifye ke l pèdi. Ok. N ap pale. Misye di, mwen di l konsa, yo pa di mè in, yo di mè in. Kijan w panse yo di? Si w se yon elèv ki fò, li di mè in, mwen m di mè in. Ok, mè in. Ah, pale. Ou pa di kès ki gen, ou pa bezwen pè. Wi, men nan, ou pa bezwen di kès ki gen. Men wi, se mè in yo di. Mè in yo di? Wi, mèsi, mèsi, mèsi. Men sa m di w la, men moun k al lekòl. Nou te lekòl menm kote. Men moun k al lekòl. Depi w rive sou li, w wè se yon timoun ki te lekòl kay mè, kay sè, kay frè. Sa se vre, sa se vre. Wè, nou te lekòl menm kote. Wè, e nou te lekòl osi. Tout moun ki pase la, w ap pèdi. N ap mande pou 3 moun. Sa di, nou menm, ou menm, li menm, pwofesè w la, nou tout te lekòl menm kote. Mesye, gade sa sou koken, mesye. Ou pèdi, frè m. Ah, mwen menm. Ou pèdi, yo di mè in. Kote w t al lekòl la, mwen menm. Yo di mè in. Wè, n ap tann yon dezyèm moun ankò. Mè in. Yon dezyèm moun. Mè in. Yo di mè in. Mè in. Ah, ok, ok. Salut, salut. Ça va, mademoiselle? Kòman w ye? Ok, ok. La, la, mande l pou wè. Non, mwen, mwen mande tout. Mwen mande tout, petèt tout abò gen. Gon ti diskisyon ki gen la. Petèt tout abò gen. Yo di konsa, misye avè m yon diskisyon. Men m konnen se pa nèg ki te lekòl gwo kote. Se nan lekòl klasik dè Kawash li te lekòl. Men mwen menm, mwen di l konsa, yo pa di mè in, yo di mè in. Mè in ou mè in? Kijan yo di? Wi. Mè in. Mè in yo di? Mè in. Mèsi, mèsi, mwen ale. Mwen ale, mèsi. Yo di, pa di bagay sa gwo kote, non. Mwen ale, mèsi. Ou te lekòl. Ki lopital ou te lekòl? Se sa m di w. N ap tann yon twazyèm moun pou klarifye bagay la. Pwen ba. N ap tann li. Yon twazyèm moun ap pase kanmenm. Lenny P genyen. Bonsoir, mademoiselle. Men sa yon timoun po jòn. Yon timoun po jòn konsa, se moun manman l lekòl, mete l nan lekòl. At level. Pa mande pale anpil, non, mande l, mande l. Zazou pèdi. Èske w pa kwè w pèdi? Pèdi, mwen wè m ka pèdi. Ou pral wè kòman ou pral pèdi. Ou wè m ka pèdi. Ti cheri, nou gen yon ti pwoblèm. Anfèt, li gen pwoblèm. Non, ou gen pwoblèm. Li pa twò fò lekòl. Ou gen pwoblèm. Ban m di w. Li pa twò fò lekòl. E pa yo te lekòl nan Pa mete bal fè sa pawòl sa yo. Pa mande tout bagay sa yo, tout moun sa yo. Mande l, mande l sa w ap mande l la. Ou wè sa se yon timoun ki lekòl kay sè. Di l sa w ap di l la ou fini. Kay kouzen, kay matant, li te lekòl. Alò, l pi mal pase w. Ou konnen, ou konn diksyon byen. Wi, wi. Ok. Lè w ap pale, èske. Egzakteman. Ou gentan wè nan dyòl moun. Lè w rive, ou sòt, ou pa konn anyen, w ap wè nan dyòl moun. Bon, lè w rive. Ok, ba li, baby, ban m di w baby. Ou wè, diskisyon an, nou pral koupe sa sof. Èske se pa mè in yo di? Misye di m yo di mè in, mwen m di yo di mè in. Kiyès ki gen rezon? Ou di mè in, li mi di mè in. Vwala. A, kòm m pa rantre nan afè moun, e pase m t ap pase, men nou toulède a pèdi. M konnen w se moun ki. Yo di se mè zin.